Ayisyen, nou gen anpil valè nan zye Bondye. E relèvman nou, se pa nan men moun l ap sòti, men se lè ke w rekonèt ke w meyè, ou gen valè. Dayè, m te di l dènyèman nan yon predikasyon nan Notre Dame d'Altagrace, nou se meyè pèp ki, eskize m san m pa ògeye, ki ta dwe egziste. Nou ta dwe ògeye paske se nou ki fè moun konn sa k rele libète. Se nou k aprann moun sa k rele libète. E poutan, se nou ki pi mal. Alò, ann nou di tèt nou, antanke meyè, nou bay tèt nou yon lòt oryantasyon. Nou bay lavi n yon lòt oryantasyon, paske si nou aksepte bay tèt nou oryantasyon nouvèl sa a, l ap chita sou jistis, l ap chita sou renmen, l ap chita sou tèt ansanm, l ap chita sou sa ki byen ak sa ki bon. Tout sa ki divizyon, jalouzi, mechanste yo, n ap mete yo de kote, e lè sa a, n ap viv tankou frè, tankou pitit Bondye. Se sa m ap mande pou nou nan jou n ap selebre pawòl Bondye a.